Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè wap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se 7 fevriye. Avan nou pale de sijè a, nap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. 7 fevriye, mwen santi li enpòtan, antanke yon sitwayen responsab pou m fè yon ti pale de peyi m. Mwen toujou wè nan peyi m se manifestasyon, pasi pala. Jodi a mwen vle pase kèk mo. Jodi a 7 fevriye li vle di anpil bagay pou peyi a, men pou otan ki bay anpil kè kase. Pandan ke timoun ap chita lakay yo pa ka ale lekòl, ti machann yo pa ka desann al chèche lavi kòm dabitid pou yon kesyon de peyi. Lè m ap reflechi, mwen di tèt mwen, pouki pa ka gen yon antant pou pwoblèm sa rezoud definitif? Poukisa chak lè dat sa se toujou yon pwoblèm? Kèt! Pouki n ap di nou renmen peyi a, nou pa ka ini pou n fè l mache? Kot pwoblèm nan ye? E kiyès ki alabaz? Se pa jodi a pèp la ap manifeste. Se pa jodi a n ap mande chanjman. Sa fè lontan nou reve viv yon lòt Ayiti. Mwen renmen peyi m, m pote kontribisyon pa m nan fason ke m kapab. Kot tout nèg ki te di deviz yo se chanje peyi a? Kot pwomès n ap fè peyi a chak ane a? Nèg yo fè peyi a tounen tankou esklav. Yo achte, yo maltrete l jan yo vle. Yo fè n bliye si peyi a te pran endepandans li yon jou. Mesye, m konnen anpil nan nou vwayaje. Nou wè kijan lòt peyi yo ye. Sa pa janm di n anyen. Sa k ta sipoze yon fasilite nan yon peyi, li tounen yon liks. Lè w resi jwenn yon ti kouran, se pwofite l paske w pa konnen sou konbyen jou w ap jwenn li ankò. Jiskaprezan gen kote nan peyi a moun gen pwoblèm dlo pou yo bwè. M pa bezwen pale de ensekirite, sa pale pou tèt li chak jou. Manje toujou rete yon gwo pwoblèm pou anpil moun, tandike nou toujou ap bay pèp la espwa n ap chanje sa. Kot tout bèl espwa nou te bay pèp la mesye? Kilè n ap di Ayiti dwe dekole tout bon vre? Kilè n ap di n ap met tèt nou ansanm? Kilè n ap di n ap met enterè nou de kote? N ap wè peyi a pito. Nou pa janm reflechi ak lopital jeneral. Kilè n ap panse ak sante popilasyon? Kilè pwoblèm moun pa ka sòti nenpòt lè ap fini? Kilè Leta ap gen magazen pa l? Kilè yon ti jèn p ap gen pwoblèm apre etid inivèsite l? Kilè timoun yo p ap chita lakay yo akoz manifestasyon? Kilè jèn yo ap di yo fyè pou yo rete nan peyi a? Paske nou kreye kondisyon travay. Se sa pou n wè avan. Se sa k dwe enpòtan pou peyi a. Se sa k ta dwe priyorite nou dabò. Se sa n ta dwe bay premye enpòtans si n te wè peyi. Mwen ta renmen konnen sa n gen nan plan n pou peyi a. Ki sa k nan tèt nou kòm plan pou peyi a? Chak jou Bondye mete se yon pwoblèm diferan. Jodi a mesye li enpòtan pou n di non, pou n bay peyi a yon chans. Tout vye imaj se Ayiti. Jodi a nou prèske pèdi tout sa n te genyen kòm valè. Olye pou n ankouraje sa ki bon, pou n fè peyi a mache se youn k ap bare lòt. Se youn k ap denigre lòt. De 1804 a 2021, ki sa n fè? Anpil tan wi mesye, sa pa di nou anyen. Nou fyè pou n di n ap dirije, nou fyè pou n di peyi a ap mache. Yon peyi ki pa janm ka gen lapè. Chak jou Bondye mete ou tande yo kidnape X ou Y. Ki sa n ap fè nan ka sa? Sèl peyi mwen wè tout moun ta renmen dirije. Men yo pa janm ka bay pèp la sa l merite. Mesaj a la nasyon, tout moun ki vle peyi a dekole, pote kole, retire patizanri, ann wè peyi a pito. Ann sispann fè ti gwoup, ann bay peyi a lebra pou l sòti nan eta sa. Apre tout tan sa, fatra toujou rete yon adrès nan yon peyi, w ap sòti se ak anpil kè kase, pou al labank se yon pwoblèm. Ou pa ka sòti nenpòt lè. Epi n ap di nou renmen peyi. Kisa nou kreye pou tout jèn sa yo k ap fini chak ane? Kisa n di ak gwoup moun sa yo k ap kite peyi a ki pral pran imilyasyon nan peyi blan? Sa n ap di nan ka sa? Prèske pa gen lwazi nan peyi a ankò. Menm si w ta anvi al pran yon plezi, w ap poze tèt ou kesyon, èske w ap antre? Nan yon peyi tout moun sou strès, tout moun pa alèz, tout moun pè moun. Sa n di mesye nan ka sa? Se sa yo ki ta dwe an priyorite. M pa nan oken kan, men okontrè, mwen se yon sitwayen, m bay avi pa m, solisyon peyi a se konsyans pou n pran, se tèt ansanm pou n genyen. M pa janm wè deblozay fè anyen pou peyi a. M pa janm wè sa manifestasyon pote pou Ayiti. Okontrè, se bak peyi a fè. Ann pran yon lòt oryantasyon, ann admèt peyi a pa pou yon gwoup sèlman. Peyi a se pou nou tout. Ann mete enterè n de kote, ann wè peyi a, chèche antant pou tout moun ka wè peyi a yon lòt jan. Ann sispann voye vye imaj ba lòt peyi. Ann sispann goumen youn ak lòt. Chanje mantalite n mesye. Nou tout gen pou n ale wi mesye. Pou n kite peyi a yon jou wi. Sa k dwe enpòtan se lapè nou bezwen. Se travay nou bezwen. Sekirite nou bezwen. Si w renmen peyi a, ba l chans li. Fè mesaj sa pase. Mwen se Chery Nathanaël, yon sitwayen responsab. Mèsi. A la pwochèn.